tan nan tan w, Socrate pral ba w yon ti tan nan tan w. Oh, oh, m derape! Plus 509 49 49 02 02 829 936 72 98. Pou ou menm ki ta renmen ban nou fè pwomosyon pou biznis ou, pou ou menm ki ta renmen rantre an kontak avèk nou, pou ou menm ki ta renmen pale oubyen vin pataje eksperyans ou nan ribrik sa ki se yon ti tan nan tan w. Pèsonaj ki devan w jodi an, li se Socrate ankò, nou pot yon gwo potorik gason pou ou. Yon mesye, yon frè, yon zanmi, yon konseye ki toujou di m Socrate pa dekouraje malgre moman difisil yo, paske mwen menm jodi an avan m sa m ye a, mwen goumen anpil, mwen pase anpil mizè, mwen venk anpil difikilte jouk m rive la. Ribrik lan se toujou nan objektif pou ede w motive, pou ba w fòs, pou ba w kouraj pou w avanse nan yon domèn. Jodi an sou plato yon ti tan nan tan w nou genyen. M poko ap prezante w li. Jis avan nou prezante w mesye an, n ap di w, ou menm ki ta renmen fè cheve w bèl, ou menm ki gen dread, ki ta renmen penyen dread ou, se antre an kontak avèk Kemit Louis, ou k ap monte Instagram, ou k ap monte TikTok, ou follow Kemit Louis. Epi Green Studio Recording ki nan Repiblik Dominikèn, li pa lòt ke VS Studio Santo Domingo. Antre an kontak a mesye a, monte Instagram, ekri Steve Beat, epi rantre an kontak a mesye a pou w ka fè travay pa w lan. Bon miksaj, bon mastering, bèl beat. E jodi an sou plato, yon ti tan nan tan w nan ribrik yon ti tan nan tan w, nou genyen Steph Vieux VS Studio. Bonswa Steph, kòman w ye? Frè m, sa k ap fèt? Yon reyèl plezi pou mwen jodi a pou m avè w menn. E te yon rèv pou m te kanpe, pou m te antre nan show a. Sa fè m plezi, m kontan e m felisite w tou pou kouraj ou. Felisitasyon tou pou travay la. M renmen l. Mèsi anpil, mèsi anpil. Jan w ap gade an se yon ti tan nan tan w, ou lakay ou Steph. Kòman w ye, kòman sante a ye, kòman aktivite a ye? Tout bagay anfòm gras a Dye. Travay. Depi nou gen sante, se travay. Ou fini. Rèd. Paske moun ki malere pa gen fanmi. Yeah. E pou kòmanse, ou avèk piblik yon ti tan nan tan w lan. M pa konnen salye moun yo e di kiyès ki Steph Beat e èske m ka di fondatè VS Studio a. Bon, jan nou di a, jan nou tande a, se VS Studio Steph Beat. Non pa m se Stéphane Vieux. E la VS la sòti, Vieux a ki se V, Stéphane ki se S la, VS Studio. Yeah, e konsa nou kòmanse tout bagay. Stay Vieux, Stay Vieux, nou konnen e ou nan mizik, jan m toujou di tout moun, e se pa nan ribrik yon ti tan nan tan w ou pral konnen ki zen k ap fè aktyalite. Se pa nan ribrik yon ti tan nan tan w ou pral konnen kiyès ki gen defo oubyen kiyès ki gen entèl oubyen kiyès k ap pale w mal. Se nan ribrik la yon ti tan nan tan w, w ap ka konprann kisa k lavi, yon moun ki gen eksperyans deja, k ap ka pale avè w, k ap ka di w kòman sa te ye pou li, k ap ka di w men ki moman difisil li pase nan vi l, e men kòman li te fè pou l venk yo. Pou kòmanse Steph man, e kòman moman an ye pou ou, kòman aktivite yo ye pou ou nan moman? Tout bagay ap mache pozitif gras a Dye, biznis lan ap elaji. Gras a Dye, gras a anpil lòt moun, gras a ou menm, ou konprann sa m di w? N ap lite! Monchè, m felisite w anpil, m di w sa anfas, men jodi a m di w li devan kamera, yon ti tan nan tan w. Steph se youn nan moun ki pa wè kòb avan tou. M sonje premye fwa mwen kwaze avèk Steph, se te Franco Love, se te a Franco Love. Franco Love, m salye w mon frère, anpil respè, e se youn nan atis m renmen anpil, m renmen plim li, m renmen pwezi l, m renmen kouraj li. Se te avèk Franco Love mwen t al nan VS Studio epi lè m rive, Steph Beat di, Wow! Yo! M t ap chèche w lontan, m felisite w e m ap kontan pou m travay avè w. E depi lò, nou fè yon fanmi, n ap travay. Steph, kòman w ap bouje avèk studio a? Monchè, n ap bouje, ou konnen n te fè yon remodelasyon pou nouvo ane a. Nou sanse ap pran yon lòt nivo, ou konprann sa m di w? Anpil bagay k ap fèt la pou ane a. Konbyen tan ou gen Sendomeng, Steph? Sendomeng? Bon mwen, m pap ba w manti non, fò m ta konte, men anpil tan wi. E la n fè tout afè nou, la n fin lekòl. Lè m di w fin lekòl, bay depi nan sètifika, bay. Lekòl klasik, egzakteman. Lekòl klasik, nou fè inivèsite, ou konprann sa m di w? Menm si n poko fini, m ret de twa trimès pou m fini sikoloji, men m pa tounen non. M gen pou m tounen pou manman m. Men m ap tounen kanmenm, yeah. Èske se ou ki te pran desizyon pou w vin viv Repiblik Dominikèn oubyen se te yon desizyon familyal? Se manman m, manman m. M ap salye manman m. Ok. Se yon fanm vanyan. Jan w konn tande yo di fanm vanyan yo. Depi sou tan Aristide, m kwè sa, lontan sa yo, li te di kèt pitit mwen pa ka leve Ayiti. Li te gen vizyon. E pa kounye a w wè moun ap kouri vini an non. Li menm li te gentan wè sa avan. Li di fò m lage pye m. Li lage pye l, apre sa l antre nou, ou konprann sa m di w. E pa bon n bon non, men sa l fè a bon pou nou. E jodi a kòman w deside w, kòman w wè yon tèl desizyon manman w te pran? E desizyon sa l te dwe pran. E li pran l. Ou konprann sa m di w? E m wè se yon moun ki entèlijan tou, m gentan, pa egzanp, m gentan di, waw, si manman m te gen viza, m pa t ap menm fèt Ayiti. Ou wè sa m di w? Paske l gen yon lespri ki vrèman, vrèman, vrèman wo, menn. Ou konprann? Yon moun ki pa rive lwen lekòl, imedyatman, w ap pale avè l, ou di, kèt, gad yon dam edike, ou p ap tande l nan joure, nan bagay sa yo. Li di, non, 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 peyi sa pa pou pitit mwen. W ap wè vre, m gen yon sè Ozetazini, 2 frè tou, m gen yon lòt isi, biznisman, ou wè sa m di w, n ap fè, n ap frape. Men, bon m di w, Steph, konn li pa gen rapò ak edikasyon. Non, e sa anpil moun. Paske yon moun ka konn li, ou pa edike. Wi, e sa anpil moun panse, e sa anpil moun panse. Ou ka konn li, epi ou pa edike. Edikasyon se yon bagay de baz li ye, se yon bagay familyal. E se jan ou mennen tèt ou. Ou ka edike tèt ou si w vle. Steph men, sa k mennen w nan mizik? Nan mizik? Monchè, yon istwa k vrèman long wi. M pa kwè ti tan nan tan. Non. Raple w di yon ti tan. Non, se yon ti tan, men w gen tout tan w. M ka esplike tout bagay? Tout bagay. Monchè, mizik, e pa djòlè. M fèt avè l, m fèt avè l. Nan sans mwen di w m fèt avè l. Bon, gen anpil bagay m pa konnen, e paske m yon jan tankou pafwa, gen de bagay m oblije pa fè pou m ka jere lòt aktivite pèsonèl mwen. Ou konprann sa m di w? Men gen de bagay m te sipoze pi fò, pi konnen ladan l. Ou konprann sa m di w? Mizik, m fèt avè l. M te konn chante nan koral depi Ayiti. M te konn nan anpil gwoup. Ou konprann sa m di w? Anpil moun ki pral gade entèvyou sa la ap gentan wè sa m di a. Monchè, mwen m vin dekouvri ke m gen yon lòt amou pou mizik. Premye fwa, m sonje manman m te gen yon, se yon bagay pou fè dlo a, pou pirifye dlo. Li gen 2 bokit. Ok, youn anlè. Youn anlè, youn anba. Men dlo ap pirifye, l ap fè tèk, tèk, tèk. E depi la, m chita, m santi gout dlo yo ap tonbe. Gon bagay k ap mache nan ou. Ok, ok. Yeah, men m di shit. M santi gen yon melodi. Paske gout dlo yo tonbe e kòmsi sou metwonòm. Yeah, sou metwonòm, men m di shit. M santi, tankou yo, m santi mizik e ap bay nan men. Gout dlo a konn ap bay, m ap chante sou li. Aprè sa m di, nan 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 nan. E gout dlo a se tèk, tèk, tèk. Yo, depi lè sa m di shit. La ou gon bagay k ap mennen. Gon bagay, m di shit sa, mwen santi l. Men ou konnen lanati lan tou, l ap ede w pou w dekouvri sa ki nan ou a. Ou konprann? Men mwen vin, lè m te vin isi nan Repiblik Dominikèn, tout rèv mwen te pou m te gen yon studio, paske pa t gen studio. Zewo studio. M ap pale, bagay m ap pale avè w la se bagay 2007, 2008. Zewo. Zewo, zewo. Sa vle di, lè m bezwen yon studio pou m fè mizik, m di shit, m pa ka jwenn. Fò m gen youn, m pa jwenn yon grenn Ayisyen. Sa pral vin rann ke m se premye Ayisyen ki gen studio nan Repiblik lan. Sa vle di, ou p ap kwè. Men kounye a, si w pa kwè, moun ki te gen l anvan l gen dwa vini sou plato a li demanti. Ou konprann sa m di w? Moun ki gen premye studio recording ayisyen nan Sendomeng, Sendomeng, vini pou n pale. M ap ba l 1000 dola. 1000 dola ameriken? US. Oh! Serye, men. Wi. M ap pale w de bagay, ban mwen. 2007, 2008. Bagay ki pral gen. Bagay lontan. Bagay lontan. 2007, 2008, prèske. 15. Lè m al fè yon mizik, m ale, m di kèt, m al fè yon mizik nan studio dominiken. M di shit, fò m gen studio. Ou konprann? Men se premye fwa m pral antre nan yon studio tou. Depi lè m antre nan pòt studio a, m di, men rèv mwen. Ou konprann sa m di w? Men rèv mwen. Rèv mwen se pou m gen. Vrèman vre, nou kòm m kòmanse. M raple m lè m fèk kòmanse ap fè bagay studio, m kòmanse achte bagay mwen grenn pa grenn. M ka di anpil moun k ap tande la, nou gen anpil opòtinite, paske lontan bagay yo pa t konsa. Kounye a ou gen dwa achte ti kèk ti grenn bagay ou ki tou sou men, non pa t gen bagay sa. Lontan pou jwenn yon bagay studio, yo baz, se te lò wi menn. Lè w resi jwenn yon mikwo, lè w resi jwenn yon kat son, bagay serye m ap di w la. Malgre yo pa t two chè ke sa, men yo te Yo chè, yo chè tou. Yo chè e yo difisil. Kounye a tout bagay ba pri. Yo te chè pou ou paske kòb lan te difisil pou ou, men yo pa t vrèman chè. Egzakteman. Monchè, sa m pa janm bliye, se lè m pral achte premye mikwo. Pou jis kounye a m sonje kòb la, men m pa bezwen di konbyen kòb. M fin, m t ap travay, m fin touche. M fè yon mwa, m fè yo kenbe kòb lan, premye kòb, ou konnen chak 15, chak 30 yo peye isi. Ou t ap travay isi? Isi. Ki jan de travay konsa? Monchè, m fè tout travay isi. Ou konprann sa m di w? Tout jèn e travay pou n travay. Paske m konnen depi jèn nan vin la, se mason. Non, gras a Dye m pa t gentan. Oh, m te fè de twa jou nan mason, wi. Ou te fè de twa jou? Yeah, m te fè l. Men m pa t fè anpil tan. Ann kontinye. Ou konprann? Kounye a, 15 jou, m di yo tou kenbe kòb lan. Men travay sa, se te travay nan kote nou wè w rete la, tankou moun k ap siveye. Ok, sekirite. Men sa pa t sekirite, paske mwen te konn netwaye tout bagay sa yo. Ah, ok. Sa yo rele l konsèlhe. Ann di jeran. Jeran lakou. Konsa yo rele l nan kreyòl. Ou konprann sa m di w? Men m te fyè de li e youn nan travay ki m te premye manyen kòb. Ou konprann sa m di w? Kounye a la, lè m wè chak, yo, chak jou m ap panse mikwo a pou mikwo a devan m. Lè lòt 30 lan rive, yo resi ban m kòb la. Foup, m al chache mikwo a. Si m di w yon bagay ou p ap kwè. Kòb mikwo a vann nan e mezi kòb m genyen. Nan epòk sa, kòb machin te 10 peso, man. M di waw. M pran wout la, m vin lakay mwen apye. M fè nenpòt 3 zèdtan ap mache pou m rive lakay mwen. Men m te gen mikwo m anba bwa m, man. Ah, sa vle di ou. Ah, ok. Nèg w al achte mikwo a, yo pa vle fè w kado 10 peso. Pou m peye machin pou m vin lakay mwen. Sa vle di m oblije pran wout la apye. Ou konprann sa m di w? Men mikwo m anba bwa m. Sa se premye bagay m pa janm. Sa se yon motivasyon. Motivasyon, bagay m pa janm bliye. Ou konprann? M kòmanse e achte ti afè m gen. Ou konprann sa m di w? Monchè, nan dezyèm bagay m di, kounya, mwen gen mikwo a, fò m gen. Men rèv mwen te gran, se te gwo miksè m te vle devan. Sa e premye pèd m pral fè nan studio. Malgre w poko konn kòman pou. Yeah, e premye pèd m pral. Pou manyen miksè a, men w vle gon gwo miksè. M vle gon gwo miksè. E premye pèd m pral gen nan, m pral fè nan bagay studio. M rantre nan yon sòl pou sa sèlman. Baz, ou pa konnen men. Kounya sou YouTube, w ap jwenn tout bagay. Yo, lontan pa t gen bagay sa yo men. Yo, m t ap nèk moute sou YouTube, m t ap nèk di kisa m ap bezwen men. Pa t gen bagay. Sa w konnen m al achte yon gwo gwo bout miksè legliz yo. Yo, baz! Yo! M di shit. E aprè m ap vin rann mwen kont ke m fè yon erè. M di shit, wow. Monchè, pou jis kounya nan kòb bay miksè sa, m vann yon moun li. Moun nan pa janm vle peye m. Moun nan dwe w. Non, moun nan pa janm vle peye m, e pa vre? Kounya, mwen menm m pa pral fè diskisyon a moun pou kòb. M mete yon lòt moun sou kou a. Pou ki al touche. M di, misye ban m, prete m kòb, ban m kòb lan, paske m gen yon bagay m pral regle. Ba l kòb la. Lòt moun nan menm pran kòb la pa anba. Li pa janm peye m pou jis kounya. M pèdi. Men sa pa anyen, tout e pou mizik. Ou konprann sa m di w la? Yo, sa vle di m pa janm bliye bagay sa ankò. Yon lòt bagay ankò, ki te, ki make vi m ankò nan bagay studio, lè m ap kòmanse. Men, m te konn ap fè beat 4, 4, 5 è di maten. W ap wè tout nèg ki beatmaker, w ap wè sa e lè pou yo fè mizik. Yo, manman m toujou di, nèg sa menm pa kite moun dòmi. Bezwen leve, se boum, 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 boum. Manman m toujou ap repete sa. Manman m, dènye manman m ap di, wè, gad, yo te konn anmède moun. Gade kounye a sou bagay sa w ap viv. Li di, depi lontan li renmen bagay sa. Ou konprann sa m di w? Sa vle di, lè w renmen bagay lan, ou oblije fè sakrifis pou li, ou konprann sa m di w? Kounye a, lè kòmanse ap mache vre, m vin gen studio a. M te kòmanse ap anrejistre pou tèt mwen, bagay sa yo. Paske m chante, men m pa yon atis. Ou konprann sa? M pa wè tèt mwen tankou yon atis, m jis rete nan kad pwodiksyon. Yo, anpil bagay, anpil sa, anpil tan men, anpil tan. Apre sa, m kòmanse ap frape, kòmanse achte ti bagay, grenn pa grenn, grenn pa grenn, grenn pa grenn. Nan sa n achte, gen k pa bon, gen k bon, paske nou pa vrèman konn bagay la, jis nou vle genyen l. Egzakteman. On rèv baz, ou konprann sa m di w? Pa egzanp, dènye fwa, bon mwen, e lòt, men, bagay sa pa gen yon mwa depi m retire bagay, gwo, gwo bout miksè devan. M di, non, yeah, mond lan chanje, man, mond lan dijital. M di, yeah, yeah, wè, wè jan vye klasik la. M di, yo, a, m retire bagay sa nan tèt mwen. Paske wè pa wè, w ap moute kounye a, w ap wè nèg yo e vann y ap vann tout bagay sa yo. Pa gen bagay sa ankò. Men apa de jan w t ap di, se non sèlman ou leve legliz, epi se paske ou te konn tande ti metwonòm nan lè dlo ap tonbe, ki pouse w vin nan mizik. Kisa k te di ou vle devni yon pwodusè oubyen yon atis? Kisa k te di w sa? Kisa k te di m sa? Sa te, sa tou nan mwen. Ou konprann sa m di w? M di, waw, e sa m vle ye. Èske ou konprann sa m di w? E sa m vle ye, e sa m vle fè, e sa m santi. Ou wè sa m di w? Paske kè, ou ka pale a pwòp ou menm. Ou konprann sa m di w? Aprè tout tan sa, nan tèl domèn, kòman w santi w? Monchè, m pral eksplike w. Nan nivo wè m ye nan mizik lan la, m te ka pi lwen toujou. Nan sans m di w m te ka pi lwen, m se yon moun ki yon jan rezève. Wè sa m di w la? M rezève. Pa egzanp, si w pa t vin nan studio a, nou pa t ap janm rekonèt. Ok. Ou wè sa m di w la? Kòmsi ou menm ou pa t ap pran swen pou antre an kontak pou al chèche. Egzakteman. Ok. E sa, ou konprann sa m di w? Men tandiske m te ka ekri w, m di w, yo Socrate, M ta renmen travay. M ta renmen travay avè w, ou t ap reponn mwen. Ou te ka, petèt ou te ka pa reponn mwen, men m pa fè sa. Èske ou konprann? Paske pafwa nan lavi a, fò w fè yon ti soumoun tou. Ou konprann? Men e pa a 100%. Bon, ann di sa pa soumoun non, sa rele eklere. Eklere. Men m pa vrèman renmen moun konsa. Lè se pou yon bagay pozitif w ap fè, li se eklere. M pa konsa. Men lè w rezève tou, anpil fwa ou konn benefisye yon pakèt bagay lè w rezève, konsa tou ou konn pèdi yon pakèt bagay. Paske natirèlman, lavi mande fonse. Fò fonse, fò fonse. Men menm, men menm, m se yon moun ki fonse anpil, m se yon moun ki toujou prè a pran yon desizyon. Paske m toujou ret kwè depi m pran yon desizyon, lanati ap akonpanye m ladan l. Pandan se tan m ap pale avè w la, pozitif. Pandan m ap pale avè w la, jodi a la m gen de moun m te konn ekri ki pa t konn reponn mwen. E jodi a yo k ap ekri m, egzakteman. Kidonk se sa w fè a, sa w ap fè a, se konn poukisa w ap fè l, e se kote w vle rive avè l, ou konprann sa m di w? Egzakteman men. Kòmsi ki fyète w genyen menn paske ou te pase tout mizè sa yo. Fyète, men pi bèl fyète. M gen dwa pase la, m tande yon mizik k ap woule, m di waw, sa e mwen ki fè mizik sa. VS Studio. VS Studio. Ou konprann sa m di w? Yo, m fè mizik pou Dominiken tou, m konn tande mizik m ap pase nan radyo, m di waw, sa e mwen ki pwodui mizik sa menn. Ou konprann sa m di w? M fyè. Epi tou lè m nan lari, m wè moun yo ban m anpil respè, ou konprann sa m di w? Sa vle di, Ou, m se pwodisè, pa vre? M sanse fè tout tan m anndan yon studio. Men a tout sa w wè, depi moun nan wè w nan lari, li toujou, yo, sa k ap fèt menn? L ap fè tire foto, tout bagay sa yo. Yo, m santi m fyè de sa menn. E si w t ap, si w t ap kite mizik jodi an, ki lòt aktivite w santi w te ka fè? M gen pou m kite mizik. M gen pou m kite mizik. E pa, tande, men gon, e pa kite m ap kite l non. Studio m nan se yon studio komèsyal, li ouvè pou tout moun. Men m gen pou m fè l, m gen pou m prive l, privatize l. Ou konprann sa m di w? Ok, ou gen pou fè yon studio pèsonèl. Yeah, paske pou evite kèk strès yo, bagay sa gen anpil strès ladan l. Wi, kòman sa ye ou menm avèk atis yo? Strès. Kòman sa ye? Ou gon bagay ou pa janm konnen. Èske ou konnen e mizè m ap pase nan studio a pou akoz de ou? Men sa k pase? M travay nan studio a menm jan a tout atis. E sa moun yo panse? Mwen, atis yo pa m konn si m konn fè w pase mizè non. Non men, kòman lè w di, kòman ou ka eksplike sa? Yo, pou mwen, mwen wè yon atis valide, atis underground yo se èlmi atis valide yo menn. Nan sans m di sa menn. Nèg yo still jalou, epi tou l pa konsa. Pa kont men menm, m toujou ap chèche atis underground yo pou m kolabore. Egzakteman. Lè w vin nan studio a, ou toujou ap di, ap ede nèg yo fè sa. Ou wè sa m di w? Nòmal. Men gen anpil moun, pa egzanp, si w vin nan studio a la, yon mizik ou gentan sòti. Nan demen m mele wi. Chak fwa w sòti yon mizik, depi l gen VS Studio ladan l, mwen mele. Èske w konprann? Pa kont, m gen pwojè m la w ta dwe ban mwen deja ki ta dwe sòti, ki pa janm sòti. Egzakteman. Yo, m sèvi a tout moun menm jan. Te mèt te Socrate, te mèt te Fantom, te mèt te Black Boy, te mèt te tout moun. Ou konprann sa m di w? Depi w vin nan studio a. E tou, gras a Dye tou, m pa wè konpòtman sa tou. Ban mwen. 80, 90 pousan atis, atis ki valide yo. Depi yo rive nan studio, yo mwen yo toujou konpòte yo, menm si yo yon lòt atis. Ou wè sa m di w? Non, nòmal. Yeah, nòmal. Paske ban m di w yon bagay. Se moun ki pa gen kapasite ki toujou konprann ke moun ka pran plas li. Egzakteman. Men menm, m di tout jèn atis sa. M di tout moun nan nenpòt domèn. M prè pou m ba w bourad mwen. Men gon kondisyon. Premyèman, fò w gen anpil respè pou moun, e dezyèmman, fòk se pa yon bagay w ap fè pou foli. Egzakteman. Paske, ban m di nou yon bagay, m gen 2 atis nan box mwen. Yo ekri m pou feat chak lè m sòti yon mizik. Kòmsi m ka sòti mizik la la, jodi an wè mizik la boom, epi yo ekri m atis la, fò n fè pwojè ansanm wi. Egzakteman. Men, kou chalè mizik lan bese, Ou pa tande yo ankò. M pa tande yo ankò. Sa e moun ki bezwen. M panse ou menm jodi an sa w ap fè an, konn poukisa w ap fè l. M sot di talè an, nenpòt bagay lan, depi w pran desizyon pou fè l, lanati ap akonpanye w ladan l. Depi l pozitif. M kwè nan pozitivite anpil. Egzakteman. Lanati ap voye moun sou chemen w. Lanati ap voye beatmaker pou ou. L ap voye piyanis pou ou. L ap voye gitaris pou ou. L ap voye video maker pou ou. Konprann? Men jodi an la, m gon pakèt bagay m ap benefisye nan mizik, se lanati ki t ap, ki voye yo pou mwen. M pa t ap konn Te gon epòk ou te bezwen yo pa t ka jwenn yo. Egzakteman. M sonje tou, lè m fèk kwaze a Franco Love. Epi Franco Love ta pral mennen m nan studio a, li ta pral anrejistre yon bagay, se te menm Panch. Epi m tou pwofite rale telefòn mwen pou m monte Franco Love, on tèks m te ekri l. Ah, e vre! M di Franco, men m tèlman, m tèlman, misye te soti yon mizik ki rele It San Lajan. Ok, ok. N ap wè nan fen, nan fen yon mizik mwen ki rele Move Kalkil, mwen repwodui yon bagay ki fè nan It San Lajan. E kòmsi kote misye ap di, ado, kote, kote m di gade yon bann mandyan m pa pè. Misye di yon bagay konsa nan Hit San Lajan, epi m repwodui l nan mizik lan, tèlman m te renmen mizik lan. Epi lè sa a m ekri Franco Love, m pa janm jwenn repons. Epi lè m vin zanmi Franco Love, m ekri, m rale telefòn mwen, m montre Franco, Franco ri. Kidonk, ou menm jodi an, Yeah, e konsa l toujou ye. Gen anpil moun ki nan box ou poko janm ka, ou pa janm reponn. Mwen menm gen anpil moun m pa janm reponn. Pafwa moun nan konprann se vle ou pa vle. Non, e pa vle ou pa vle, monchè. E pa vle ou pa vle. M panse ou menm jodi an, sa w ap fè an, se fè l byen. E maestro, ki benefis ou tire nan mizik? Nan mizik? Oh! Tout sa m genyen mizik ki ban mwen. Tout sa m genyen. Bon. Kay la fò l ban mwen l wi. M poko gen kay la fò l e mizik la k pou ban mwen l. Ou konprann sa m di w? Machin, tout bagay, mizik. Tout sa m fè, tout sa m fè an jeneral, mizik, mizik, mizik. Anyen ankò. E, eskize m wi pou kesyon sa m pral poze w a Maes. Eske eske ou pa konn ap tande yon mizik oubyen ap tande yon atis ou di gèt atis sa se m santi se mwen ki ta pou pwodui pwojè sa? Yeah, lè m te konn tande mizik ou, m te konn di sa. Mizik, m te di w sa deja, mizik lè w fè move kalkil la. Yeah, mizik sa pou m fè, m di shit, m ta renmen pwodui yon mizik konsa. Yeah. Rèv la fini pa reyalite. Ah yeah. E ki atis ou wè e kòmsi k ap byen pase la nan moman oubyen underground, ou di gèt M ta renmen travay a misye. Monchè, yon bèl kesyon wi, men m pap fè sa ankò. Lontan m te konn fè sa. E m ede anpil atis. M wè sa. Menm si atis lan valide, menm si atis lan poko anyen, m ede l. Depi m wè w rive, depi w rive, gon jan depi w rive sou mwen, m pap pa ede w. Ou konprann sa m di w? Men m pa gen anpil tan depi lè m deside pa fè sa ankò paske e M pa renmen engratitid lan menn. Ou konprann sa m di w? Depi, depi, depi yon moun ou engra. Men poukisa ou pap fè l? Paske tout moun pa gen menm kalite, tout moun pa gen menm edikasyon. Egzakteman. Kounye a, nouvo moun, nouvo moun ki bezwen èd nan men m, yo sanse pèdi, pral pèdi l. Ok. Gen yon, gen yon atis nan studio a la, m di kèt, kè m ouvè, kè m di misye ede l, e kè m di m ede misye. Bon, jodi an menm, m ap fè yon bagay pou misye. M di shit, ou gen talan menn. Fò menn. Men, kè m, kè m, lè gon pozitivite, kè m ap di m fè l. Epi lespri w ap di w. Lespri m, kounye a lè m ap panse menn, yo, tout sa m konn fè. Men maestro, ou pa dwe kite sa moun fè w chanje w menn. Wi, men m gen dwa pran prekosyon. Wi, ou ka pran prekosyon, pa vle di abandone. Non, m p ap abandone. Pa vle di pa fè l ankò. M p ap abandone. Jis, pa egzanp, e. On moun ou gen dwa bezwen èd, m ba ou l, men m pa, tankou, m pa pral ba ou l a 100 pou 100. Tankou gen dwa, on atis gen dwa, yo, gen anpil atis nan studio a ki fin konn fin peye m on mizik. Nèg la pran kòb la nan men m ankò wi, san l pa konnen. Ok. Mwen menm m konn ba ou plis toujou, paske lè atis lan di, Maes, mizik lan la, n pral kòmanse frape wi, n ap bezwen sponsor, ou konnen, e nou, e ou menm nou genyen. M di, kisa, sa k pase, kisa n bezwen? Tèl bagay, tèl bagay. Yo, m jere nèg yo, pafwa m konn ba yo plis kòb toujou. Se byen. Ou konprann sa m di w? Men lè m fè l a kè m, tout bagay sa. Men mwen menm m pa renmen lè m fè yon bagay pou yon moun. M renmen lè moun pa engra. Depi w pa engra, ooh. E sa m toujou ap fè deba sa avè w. Ok. M toujou di w baz, paske e ou k moute studio a, yo, m pa, e pa m p ap tann ou mouri. Oh, sa fè m plezi. Yeah. M toujou di w sa, e ou k moute studio a, studio a te toujou la. Men se yo ki vin ba studio a yon karaktè. Amplè l genyen, egzakteman. Egzakteman, ou vann studio a yon jan, ou konprann? E sa n t ap chache tou. Egzakteman. Èske w konprann sa m Bon, men, m ka di, natirèlman, m toujou di tout moun sa. M se yon moun ki pa, ki toujou tyen aske m pa engra, menm anvè moun ki konn di m bonswa oubyen ki konn di m bonjou lè m nan lari yo. Paske mwen menm, m gen anpil bagay m pa genyen. Men, ti sa m gen ki pi piti a, si w fè sa w genyen ki pi piti pou mwen an, m garanti w ke m ap fè w jwenn li an retou. Paske men manman m toujou di m yon bagay, pa janm bliye yon moun ki te fè byen pou ou. Pafwa, pafwa, moun nan gen dwa fè yon bagay pou ou. Ok, pa egzanp, ou gen, m gen dwa di w, Socrate, m grangou la wi. Ou di w grangou menn, ou kouri vini, m gen yon manje la m ap ba ou. Tandiske se manje sa e manje ou ta pral manje l, ou pa manje l, ou ban mwen l. Ou konprann sa m di w, men e pa paske ou genyen vre. Konsa ou gen dwa di, Steph, yo, m swaf dlo wi, m gen dwa di w, yo, vin pran sa. Men e sèl sa m genyen. Sa vle di, fò w pran sa gwo. Depi yon moun ede w nan nenpòt sans lan, fò w pran sa gwo. Non, lè moun nan ba w pi piti, men sa k fè m toujou natirèlman. Lè yon moun ban m yon ti bagay, m ba l plis valè ke si yon moun ki ban m yon gwo bagay. Paske moun ki ba w ti bagay lan, petèt se sa sèlman li genyen. Men moun ki ba w gwo a, li te gen dwa gen anpil. Li gen dwa gen anpil. E Maes, kòman w konprann etchenmay lan? Monchè, etchenmay la, m pa pral pale ni negatif ni pozitif. Men m konnen etchenmay la yon jan glise. Ou konprann sa m di w? Etchenmay la yon jan glise, pa egzanp, e si w yon atis la, pa egzanp, m ap fè yon bagay pou ou. An mèt pran egzanp lan sou, m ap fè yon bagay pou ou, m pa fini l. Pou yon rezon kèlkonk, ou èlmi m. Sa pa sipoze konsa. Èske w konprann sa m di w? Pa egzanp, si n ap fè yon bagay, bagay la pa sipoze fini a 100 pou 100 pou n ret zanmi. Nou ka toujou zanmi, nou ka toujou kolabore. Petèt gen yon bagay ki pase, ki koz bagay la kanpe. Bagay sa m pa renmen tankou, e sa k fè kounya m di w gen yon lè k rive, ki pa twò lwen m pral privatize VS Studio M pa konseye w, paske se a moun w ap fwote. Yeah. Ou konprann, se a moun w ap fwote, e w ap jwenn sa, jan m sot di w talè an, petèt benediksyon an pral vini, se lè benediksyon an pral vini ou fèmen pòt ou. Paske ou pa janm konn egzakteman ki kote benediksyon an ap sòti. Ok, m dakò. Ou konprann? Paske jodi an si w chanje Paske mwen menm, ou te ban m yon sèvis. Petèt m pa t fè yon bagay an retou ki te pou fè w byen. Kounye a, moun k ap vin fè w byen an, lè w fèmen pòt ou. Egzakteman. Paske pa janm kite sa moun fè w chanje w. E jodi a, gen dwa se pou mwen w fè sa. E li pa yon obligasyon se nan men m pou jwenn sa. Egzakteman. Paske menm moun k ap vin fè sa pou ou an, li gen yon moun ki te fè pou li tou. Paske n ap fini pa avanse menm Si m konnen se lè VS ban m sa a, m ap tounen pote bay VS. Non, men fò m ale pou m kwaze yon moun pi devan. Egzakteman. E sa m toujou di zanmi m yo, m toujou di zanmi m yo, pa etone demen lè nou wè nan lari si nou pa ta gen salitasyon ankò. Le poukwa? Paske lavi se yon kafou. Nou chak ap kite l pou n fè yon branch, nou chak gen kote nou prale. E sa n t ap pale, mwen m toujou di tout nèg, pa gen zanmi. Imedyatman w gen zanmi, gen pral gen pwoblèm. Ou sipoze gen kolaboratè. Egzakteman. M toujou di w, Socrate, nou se kolaboratè. Egzakteman. Lòt moun, nou se kolaboratè. Nou, menm si nou pa fonksyone ankò, men nou pa, nou ka toujou pale. Nou pa t zanmi, nan sans, imedyatman nou zanmi, yo, pral gen pwoblèm. Èske w konprann sa m ap di w la? M gentan konnen Socrate bezwen m jodi a, m kolabore a Socrate. Socrate bezwen m demen, ou konprann, m kolabore, ou bezwen m, youn kolabore a lòt. Exactement, lè konsa n prale, n ap. Exactement, ou wè sa m di w, sa vle di, e youn nan pwoblèm ki genyen. Si gen yon konsèy ou t ap pote pou yon jèn atis oubyen yon jèn pwodusè, nan nenpòt domèn moun nan ye an, se kisa l t ap ye? Konsèy m te ka ba tout moun, e travay. Respekte moun, pozitivite. Gon bagay ki rele pozitivite, yo, depi w pa gen sa, depi kè w pa pwòp, ou pa gen yon pa w ap fè. Pozitivite a tou mache avè w. Pozitivite ou genyen an, si l kontre yon lòt moun ki pozitif, n ap fè gwo ekla, gwo ekla. Èske w konprann? Ou pa konn wè m konn ap fè mizik pou m di w, yo, m santi yon sansasyon nan mizik sa a wi. Apre sa, sa w wè? Se hit. Ou konprann sa m di w? Konsa tou m konn ap fè yon mizik la, m di, ann kanpe sa. Yo, m pa ale. N a tounen apre. Yo, pozitivite. Sa a se yon moun k ap travay ak kè. Egzakteman. Bon, pozitivite a m kwè ladan l. M pral eksplike w. M konn pèdi anpil kòb akoz sa k rele pozitivite k nan mwen an. Depi l pa mache a yon moun, ou p ap wè m la. M gen dwa fonksyone avè w la. Depi m santi gen yon enèji negatif k ap degaje, ou wè sa m di w? M pa la. Paske enèji negatif lan, e di l ap di w gon bagay ki pral pase. Èske w konprann? Paske moun ki pozitif avè w la, w ap wè l. Kò a, kò a ap santi l. Ou konprann sa m di w? Ou pa konn wè yon moun depi w parèt, yo, ou anvi wè moun nan. Yo, moun nan, lè l pa tande w, sa k ap fèt menn, yo. Moun ki vle zanmi w lan l ap gen sa. Moun ki vle sa, ou konprann sa m di w? Pafwa e moun sa w pi pa bay enpòtans. Ou konprann? Pafwa w pèdi tan w a yon moun ki pa menm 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 ba w enpòtans, ki gen yon vibrasyon negatif, ou konprann? E bagay sa yo mwen menm m eseye chanje nan mwen kounya. W ap wè nouvo ane sa m travay mwens, tandiske m fè plis kòb. Pa egzanp, lè m di w m fè plis kòb la, sanse pafwa m te konn pèdi tan. Èske w konprann sa m di w? Kounya w jere standard lan. Yeah, m te konn pèdi tan. Se kòmsi kòb ou ta dwe pran pou 10 pwojè, ou pran l pou yon sèl pwojè. M pran l pou yon sèl pwojè, ou konprann sa m di w, kounye a m ka dòmi, ou wè sa m di w, yo, m pa t konsa menm. Pandansetan ou ka dòmi an, kounye a m plis pa jwenn tan menm. Studio a pou ou konnen nenpòt lè. Pa fè jalou monchè, bonjou. E jan w ap gade l lan, se ribrik lan se yon ti tan nan tan, ou menm abòne, abòne avèk paj YouTube Socrate ankò a, epi abòne avèk nouvo paj Facebook yon ti tan nan tan w lan. Ou konprann? Chanèl lan se Socrate ankò, epi nouvo paj Facebook lan se yon ti tan nan tan w. Ekri yon ti tan nan tan w epi abòne. Epi monte YouTube tou tape Steph Beat VS Studio, mesye sa ki gon show tèt chaje avèk jèn atis, avèk yon pakèt lòt atis ki pase de prezantasyon li fè sou chanèl li an. Monte al gade. W ap aprann plis de jèn atis k ap vini. Yo, yo, sa k ap fèt by Steph Beat. Exactement. Se pa lè atis lan fin rive pou al chèche konnen kiyès li ye. Men depi lè depi lè l ap vini si w aprann de li se sur ke w ap ka ede l avanse. Fon ti pale nou de pwojè sa non. Yo yo sa k ap fèt by Steph Beat. Exact. Monchè pwojè sa yon lè m rete ou konnen m te pèdi premye chanèl premye chanèl la m di kèt fò lòt chanèl sa repran. M di fò m fè yon bagay. Men m se yon nèg lè m ap fè afè m fè la evolisyon paske fòk m fè la premye telefòn nan. M raple m lò di, yo Steph sa w fè m la menn, bagay sa pa bon menn, imaj la pa bon. Yeah, yeah, yeah. Non men paske mwen m kwè, m renmen sipòte moun 1, e dezyèmman m renmen lè antouraj mwen ap fè yon bagay. E kòmsi m te ka di w, m konn gen moun ki zanmi m la, ki di yon bagay epi aprè m rele l di yo, pa di l konsa paske lè w di l konsa, lè w di w konn pale avè m, moun pral konprann m pa korije w. Egzakteman. Egzakteman menn, se sa k fè. Yo, m Kote w te jwenn enspirasyon sa a menn? Monchè. Paske m wè l gou, li bèl. Li bèl. Se lè m gen pwojè a, M ta pral rele pwojè a e m te gen plizyè lòt tit pou pwojè a, men kameramann m te tcheke a, misye di, Yo, pwojè a bèl wi menn, men m gen yon pwojè konsa wi menn. Konsa, jan w wè pwojè w la ye, konsa l ye wi menn. Pase nan, nan premye, m kwè nan youn nan tit m te bay misye a, li te gen By Steph Beat, ou wè sa m Misye di, Yo, pa m nan rele Yo, Yo. Yo yo sa kap fèt. Sa vle di m pa pral di w e mwen ki envante l. Yo sa kreye sa vre depi w fè yon bagay mwen map ba w kredi a. Misye di yo pa m nan rele yo yo sa kap fèt. M di oh sa bon wi menn. Ebyen map mete yo yo sa kap fèt by Steph Beat. Misye di yeah li bon. Ou konprann sa m di w. Vrèman vre m nèk fè ti ti videyo m wè tout moun kòmanse monte m di oh. Yeah yeah yo. Mwen m te pran nan zizirit la lè m gade m wè yon premye videyo, yon dezyèm videyo m pa menm poze kesyon m fè videyo pou ale tou. Rapid monchè. Paske Men m gon bagay m kwè ladann. M pap m pap dènye. M ka pa premye, men m garanti w. W ap nan mitan kanmenm. Non, m ap nan mitan. Sitou lè se ekip mwen k ap fè yon bagay. M pa bezwen konnen si l te bon, si l pa bon. Se ekip mwen k ap fè l, m pote boure. Paske mwen menm, jodi a avan m la, m gon pakèt moun ki pèdi tan pou mwen. M gon pakèt moun ki pèdi tan yo, ki envesti l nan mwen. E jodi a m la, mwen menm tou fò m envesti tan m nan yon lòt. Rapid monchè. Pa egzanp, talè, lè m kòmanse l, anpil nèg ap kritike. Men mwen, bagay sa m abitye avè yo twòp menn, kritik. Ou wè bagay ki rele kritik lan? M tèlman abitye avè l, yo pafwa m vle pou yo ban m kritik lan. Dènyèman m di w sa, m di, yo baz, m pa renmen fè mizik pou ou non menn. Chak tan m ap gad kòmantè yo, M pa jwenn yon moun ki di m mizik lan poko pa twòp bon an. Yo, tout moun se pozitif men. Wi, wi, fanbase mwen an, fanbase mwen an. Yo men, sa vle di. M felisite tout fanatik mwen yo. Yo, sa vle di men, m renmen kritik lan paske a kritik m pwogrese men. Nòmal, nòmal. E sa k fè depi yon atis ap travay avè m, imedyatman w ap fè koreksyon, w ap ede m fè koreksyon mizik lan, ou sipoze gen yon bèl mizik nan men w. Egzakteman. Pou yon atis tankou m, pou pa pote sipèsta nan tèt fò w gen anpil moral. Paske menm fan base mwen oubyen fanatik mwen yo, nan kòmantè yo, yo fè m santi m se pi gwo, pi gwo lejand ki janm egziste dan le mond. Men m panse lè yo, lè m wè yo konsa, m di wow si fanatik lan felisite nan nivo sa, m ta renmen pou l toujou felisite m. E sa fè m vin, m di sa nan youn nan dènye mizik, nan yon pwojè m gen m ap sòti la, m di sa nan mizik mwen an. M di, e kòmsi se fanatik mwen yo ki fè m santi m konfòtab. Men se pa e kòmsi etchenmay lan vre men. E pa etchenmay lan. Exactement. But Steph, mwen menm, m pa konnen si gon bagay ou pa di. Monchè. E se kisa l ap ye? On ti tan nan tan w, nou pa ka pran tout tan, ou konprann sa m di w. Menm si tan men pou ou. Non, ou ka pran 3 jou wi. T ap gen bagay pou pale. T ap gen bagay pou pale. Ou ka pran 3 jou. Yo, sa m te ka di man, depi w ap fè yon bagay, e jis kòmanse l. Exactement. Si w pa kòmanse l, m toujou di sa. A fèb mwayen w genyen. Yo. Kòmanse. Paske w ap wè. King Carl di sa nan mizik, si w vle moun vin jwenn ou sou chemen, ou menm gon premye pa. Yeah, fò w fè yon pa men. Exactement. Pa egzanp, nan show m nan, lè w di m, yo, m pa renmen imaj lan. E pa sèl ou k di pa renmen imaj la. Gen plis moun ke ou ki di sa. Non men m gon bagay nan mwen. Men kounya la, nan moun ki, tank m jwenn anpil moun ki di, yo fè fè yon intro pou li non. Menm jan w di sa tou, w ap wè gen anpil nèg ki voye intro ban mwen. Li di, yo men sa m travay pou ou. Ou wè sa m di w lan? M di ok, men nèg ki vle ede m. M di e pa mete m pa p mete l non, e mwen k poko vle mete l. Tankou menm. Tankou, ou di m ou pa renmen imaj lan. Ou sa w parèt, ou parèt a limyè, ou di men, met limyè. Nòmal, non men, non, bon natirèlman, m son moun, si w wè m kritike w, se paske m wè sa w manke a m ka ofri w. Ou ka ofri l, yo konprann sa m di w men. M gen antouraj mwen konsa tou, m gen King Creole ki konsa, m gen Jean Dor ti nèg kòka ki konsa, m gen Shensta Magazine ki konsa, m gen Abi P ki konsa. Si w wè mesye sa yo kritike w pou yon bagay, yo di w paske yo m pa renmen sa. Enben kounye a, m pa konnen si m te gen l nan mwen avan, m vin akize l tou. Jodi a studio yon ti tan nan tan w kanpe. Exactement. Sa w ap gade, kòb ki envesti nan studio yon ti tan nan tan w ka di gèt Socrate gen kòb. Men non. Men non. M gon jan m fè bagay yo. M ap gade, ban m salye Dawonn. Ok. Tout moun konn Dawonn. Yeah. Se Dawonn ki di Socrate, mwen sipòte yon ti tan nan ton w, mwen vann ou limyè sa yo. Lè Dawonn vann mwen limyè yo, mwen menm m pa t gen kòb pou m peye limyè yo. Li di m pa bezwen konnen, al pran limyè yo, mwen, jis kounye a misye gen yon gwo tab li vann mwen, m poko janm al pran tab lan. Ou konprann? Kidonk se ede yon moun. Se wè sa moun nan ap fè an, epi ede. Fò frape, fò frape. Maestro, m panse jodi a nou pase anpil tan ansanm, nou pase plis ke yon ti tan nan tan. E nou pa bliye tou salye Koulè Lakay, Koulè Lakay ki banm anpil sipò, e Chen Star Magazine. Ou wè studio m gen la? Speaker yo, se Koulè Lakay ki pote yo pou mwen. But, anfèt, m gen Allen Saint Juste tou ki ede m anpil, anpil, anpil. Men, rezon k fè yo ede m se paske yo wè m fè yon premye pa. Fò w fè l, men. Depi w kòmanse jodi an, mwen m gen dwa pa gen pou m ba w, men se sur ke gon lòt moun k ap ede w. Exactement. Maestro, si gon dènye bagay, si gon bagay ou ka di a tout fan yon ti tan nan tan w yo, e kisa l t ap ye pou fini? Pozitivite. Travay. Raple w m di w m kwè nan pozitivite? Pa engra. Depi w engra w pa moun. Ou pa konn sa non? Non, natirèlman. Depi w engra w pa moun. Toujou sonje sa mwen. Toujou sonje, yeah. M di w sa deja. Ou vin nan studio a. Ou leve level studio a. Nòmal. M toujou di w mèsi. Men m pa pral kouri di w mèsi pou kò l. Men fò m di w tou, se paske travay la bon. Exactement. Si travay la bon, m pa t ap rete. Rete, monchè. Monchè. Ou vle ede, men ou pa ka. Nòmal, nòmal, exactement. Kounya pou m ale, m ap remèsye w. Men kounya fò m ka sonje Franco Love ki te vin avè w la. Nòmal. M toujou di sa. Si Franco Love pa t vin avè w, m pa t ap rekonèt ou. M pa t ap janm konnen studio a, kote l ye a. Exactement. Kounya m pa ka ret la, m ap di w mèsi. E pandan Franco Love al avè m nan, fò m big up Sony Graffiti. Paske se gras a Sony Graffiti ki t ap fè yon travay pou Franco. Epi lè Franco vin lakay mwen avèk Kòk Letan. Se de moun m kwaze, lè m fenk vin Sendomeng m kwaze. Se Franco Love tou ki te ban m konsèy, ki di Socrate, e lwe kay. Ok. Ou konprann? Paske ide a pa t vin pou m te rete. Exactement. Se Franco Love sa a, m pa ka Yes, si w pa t rete la papa. Ou wè jan peyi a ye. Kounya la, m pa ka nèk di kounya, aprè lè m fin di m pa ka ba w kredi a, fò m ba Franco l, paske se Franco ki te fè m konnen w. Kounya kiyès ki te mennen Franco? M pa ka kite Costi J dèyè. Ou konprann sa m di w? Kidonk se Kounya lè Costi J pral tande entèvyou a, Costi J pral di m, se nèg yo engra. Nèg yo bliye. Nèg yo Steph E kounya Costi J kiyès ki te mennen Costi J? Exactement. Kounya e la pou wè. E la pou wè. Se tout yon anchènman. Yon anchènman. Ou oblije remèsye tout moun. Kounya la m pa ka remèsye w sèlman. Nòmal. M vin sòti engra. Nòmal, nòmal. M ka toujou di mèsi Costi J. Paske m pase plis tan avè w. Paske w te mennen Franco. Mèsi Franco paske w te mennen Socrate. Ki fè Socrate ka ba studio yon level. Exactement. Ke nou ka kanpe, nou ka di nou se youn nan studio ki fè anpil travay, sitou ane pase. Yo, anpil travay, anpil travay. Epi tout sa n pwodui yo. Pifò atis nan Etienne May la antre. Bon, atis nou pa atann ki antre nan VS. Si m di w, m ap ba w prèv, lè w al nan studio a, m ap di w men moun ki te antre, w ap di, oh! Yo! Moun ki pa, moun ou pa menm atann. Ou konprann? Moun ki di, ki, e yon ti tan yo fè pou yo sòti tèt yo, ou wè sa m di w, ki toujou an silans, nèg la gentan di w, ou wè sa m di w? Ou gentan konn kiyès. Anpil moun pa konnen tou si w travay nan youn nan dènye pwojè Bedjine Kadilak. Wi, yeah, nou fè, nou frape ladan. Monchè, m felisite w, se youn nan gwo pwojè k gòl wi. Wi, rapid monchè. Gen anpil pwojè nou travay ladan l. Steph, men menm, men menm, e m di w mèsi menn paske w te reponn a lapèl. M pa konnen. E si gen yon dènye bagay pou fini, se kisa l ap ye? Eben, se babay wi. M te kontan avè w. Nou p ap bliye, monte YouTube e follow e Yo Yo sa k ap fèt by Steph Beat, se yon bèl ribrik. E chanèl YouTube lan se Steph Beat VS Studio. Epi nouvèl paj lan ki se Facebook, paj Facebook Yon Ti Tan Nan Ton lan, monte Facebook, abòne avè l. Epi chanèl YouTube lan se Socrate ankò. W ap toujou jwenn ribrik lan konsa, n ap toujou mennen moun pou ou ki pou ede w motive, ki pou di w kòman sa te ye jodi an. Jodi an w pa t janm konnen si Steph Beat te fè 3 zè de tan t ap mache a pye an yon mikwo anba bra l poutèt 10 goud machin. Ebyen nou konn sa. Ebyen ou menm ki gen yon rèv jodi an, fè 2 jou san manje tande. Fè yon ti tan san manje. Pantalon, tenis sa yo pa anyen, ou pral gen yo lakay ou twòp. Egzakteman. Si Pa achte yo kounya pou ka reyalize rèv ou. Si jodi a ou manje la, m te manje a midi a, m gentan grangou ankò. Men, si w te achte yon materyèl pou konkretize quelque chose, c'est sûr que li t ap la. Li t ap fè 2, 3 mwa, e m garanti w, li t ap ede lòt moun reyisi. Depi jodi a ou menm, pran desten w an men, pran rèv ou an men. Focus. Rele m Ra! N ap kwaze pou yon lòt ribrik pi bèl ke jan l bèl jodi a. Se te Steph Beat! Baww! Yon ti tan nan tan w Socrate pa ba w yon ti tan nan tan w Oh oh m derate Tchala. Se te yon plezi pou m te fè yon ti pase nan bèl emisyon sa a, bèl show sa a ki rele Yon ti tan nan tan w e sou chanèl Socrate ankò a. E mèsi tout moun ki tap gade ribrik lan la ki se yon ti tan nan tan w ki disponib sou chanèl Socrate ankò e m espere ke nou lè n fin gade l nou pataje pou motivasyon an ka rive sou plis moun. M konte sou nou, m renmen nou anpil m panse nap fè sa. Wap bat mwen m di w pou pataje yon ribrik wap gade m. Yon ti tan nan tan w. Al abòne sou chanèl Socrate ankò a. Al abòne m di e mwen bèk m di nou sa. Al abòne. Al abòne non. A pa pa gade m toujou. Al abòne. Ale non. Mwen ma jwenn pa m nan. Se Jimmy, yon ti tan nan tan w, epi Socrate ankò. Show sa rele yon ti tan nan tan w. Yon ti tan nan tan w, se ti tan pa m lan m bay, se ti tan pa w la w bay pou gade. Li pase sou chanèl YouTube Socrate ankò a. M ap envite chak grenn moun al swiv show sa. Pa bliye abòne oubyen subscribe ansanm avèk chanèl sa. W ap kapab jwenn plis bagay toujou. Se pa sèl men menm kòm atis ki pase de prezantasyon w ap wè sou chanèl sa. W ap jwenn anpil, anpil, anpil lòt atis tou.